Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, se zanmi w la sè Flosy sou platfòm Evolisyon Variété Show ki pase vizite w pou di w mwen fè w konnen ke Evolisyon Variété Show nou sonje ou, m kwè ou menm tou ke w sonje nou sou platfòm nan chak dimanch apremidi de 6 è PM sou Facebook, YouTube pou emisyon pandan nou an dirèk pou nou vini pou nou pale sou nouvo sijè, sou deba, sou tout aspè sosyal, espirityèl, familyalman. E nou fè w konnen ke nou sonje w menm jan ou menm ou sonje nou. So mwen salye w dan le non de Jezi Kri de Nazarèt. Mwen di w bonjou, bonswa, nenpòt kote ke w ap tande nou, depandeman ki kote ou branche ansanm avèk nou sou platfòm Evolisyon Variété Show. Mwen salye w dan le non de Jezi Kri de Nazarèt. Nou sot legliz, nou sot adore le Senyè, nou sot egzalte le non de Jezi Kri de Nazarèt ki vivan, ki reyèl, ki kapab, ki gran, ki gen tout pouvwa, ki gen tout otorite. Nou soti legliz epi nou pran opòtinite sa pou nou kapab rekòde ti videyo sa pou nou kapab salye w dan le non de Jezi Kri de Nazarèt. Nou fè w konnen ke gen moun ki fè nou konnen ke yo pa wè nou live, e nou te poste yon videyo sou YouTube pou nou te fè eskiz nou, oubyen si m te mete l sou Facebook, petèt nou pa t mete li. So nou toujou la, nou te pran yon ti break espirityèl, yon ti break fizik, pou nou te kapab reokipere nou ankò, e pou nou kapab retounen premye dimanch mwa out 2022, n ap retounen pou nou kapab rebalanse avèk live lan. Jodi an, se 24 jiyè. So, sa vle di dimanch k ap dènye, dimanch m kwè k ap 31 jiyè nou p ap live, men dimanch k ap premye, m panse ki ka swa 6 out, m kwè, dat la ap ye, n ap retounen premye dimanch di mwa out 2022, n ap retounen an gran foul, n ap retounen avèk pwisans, avèk otorite, avèk nouvo sijè, dan le non de Jezi Kri de Nazarèt. So, mwen salye w, dan le non de Jezi Kri de Nazarèt, ou menm ki toujou branche, ou menm ki toujou patisipe nan live la ansanm avèk nou, ou menm ki toujou ap share live la, m ap toujou mande w pou kapab ale al gade lòt live ke nou te fè yo, sijè ke nou te pale sou yo, nou te baze sou yo, e toujou pataje ansanm avèk yon zanmi, toujou pataje ansanm avèk fanmi, kolèg ou toupatou, de tout fason ou konn toujou konn fè sa, e pa Messenger, pa mesaj, pa WhatsApp, de tout fason konn fè li, konsa w ap toujou pote ankourajman, motivasyon lakay nou, pou nou konnen ke travay ke n ap fè a, non sèlman li beni nou, men li beni lòt moun tou, paske se ansanm ke n ap manje, se ansanm ke n ap brase pou nou kapab elve, pou nou kapab motive dè jenerasyon k ap vini ankò, sitou ke jenerasyon ke nou ye a, gen anpil konfizyon, gen anpil distraksyon deyò a, ki pou fè nou deraye, ki pou fè nou bliye, ki pou fè nou twouble, ki pou fè nou pèdi chemen nou, ki pou fè nou pèdi fokis nou, men nou konnen fokis nou ki kote l ye, li nan volonte de Dye nan nenpòt sa n ap fè, ke se familyalman, ke se sosyalman, ke lè nou nan travay, ke lè nou nan lari, tout fokis nou li santre a la prezans e a la pawòl de Dye. So se ti mesaj sa m pote pou ou, ti anons sa m pote pou ou, dan le non de Jezi Kri de Nazarèt. Se te zanmi w la sè Florcy ki te pase sou platfòm nan pou salye w jodi a, dimanch 24 jiyè 2022, pou fè w konnen ke yon dimanch ki rete ankò pou nou retounen, pou nou kapab rebalanse, e n ap retounen an gran foul, an gran jan, avèk volonte Bondye, si Dye vle, premye dimanch di mwa out, n ap retounen ankò sou platfòm Evolisyon Variété Show, sou platfòm EVS, EVS, tape l, pataje l, share li, like li, abòdone li, swiv nou sou platfòm Evolisyon Variété Show sou Facebook pou nenpòt notifikasyon e anons. Ke Bondye beni w, ke Bondye pase avè w, ke Bondye fè w gras e ke Bondye pwoteje w, ke w pase yon bòn semèn. Bondye beni w. Mwah!